What's up guys? Welcome back! Baby, Nan yon lòt nan yon lòt video. Sa se yon welcome back from Sa se long time. yon welcome back, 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 way back, guys. Welcome way back. Yeah, welcome back, guys. So, aprè tan dane, how many years? Konbyen ane? 3 ans. 3 ans? Prèske 4 ans, guys. Depi nou parèt sou ti tèt channel lan. Anpil nan nou ap poze kesyon, anpil nan nou ap mande, mezanmi kote nou, kote nou, kote moun yo ye depi tan sa, gade tout sa k ap pase, yo pa janm wè nou, guys. Nou te la, bagay yo anpil, gen anpil bagay pou nou eksplike. Koze yo mande chèz, se sa pou di sè Chama. Koze yo mande ti chèz. Anpil koze. Yeah, anpil bagay pase nan lavi nou pandan espas tan sa, anpil bagay pase nan peyi a, anpil bagay pase sou YouTube, ke nou menm nou pa te la, tout zen ki te pase sou YouTube, guys, pandan absans nou, kite yo nan kòmantè a pou nou, paske gen anpil zen nou rate. Guess what? Nou la jodi a. Yeah. Ok? Nou la, but se nou menm k ap deside èske Sè Chama avèk Frè Chris ap rete sou ti tèt channel lan. Nou pral fè yon eleksyon. Yeah. So, n ap kite nan kòmantè yo, guys, pou nou di èske nou vle Sè Chama avèk Frè Chris rete sou YouTube pou nou tounen pou de bon, oubyen èske ou pa te anvi wè nou, èske nou mèt ale, guys. So, koze yo anpil. Rale ti chèz ba nou. Boom. Yeah, nou pral eksplike nou, guys, kijan, ki kòman, ki fè, kisa ki koz ke nou pran tout tan sa anvan nou poste. Anpil moun panse ke Sè Chama avèk Frè Chris kite. Okontrè. Okontrè, guys, nou fèk sot selebre 8 an. Nou fèk sot selebre 8 an maryaj nou, guys. Pa te gen kite, nou la, nou pral eksplike w ki kote nou te ye, kisa k t ap fèt, guys. Boom. Alright, guys. So, kòm nou te di nou, guys, koze yo anpil, koze yo mande ti chèz, fòk ke se chita pou nou chita, pou nou eksplike nou de fond en comble kisa k te pase aprè dènye videyo ke nou te poste an. So, dènye videyo nou te poste an, kòm nou tout kapab wè, gen anpil nan nou m panse ki retounen al gade, paske m remake videyo sa espesyalman, gen anpil kòmantè tout o kou de ane yo ke nou fè absan. Anpil moun ap kòmante anba dènye videyo k ap di, mezanmi ki kote nou ye, guys, kote nou, nou pa janm vini. So, nan dènye videyo ke nou te poste an, nou kapab wè ke nou t ap di Sè Chama malad, mwen pa te anfòm nan videyo sa. Nan videyo sa, nou te anonse ke m malad e ke nou pral pran yon ti poz. M pa sonje ki nou, si nou te di nou t ap pran yon poz. But, dènye videyo nou fè an, nou te fè l dan lide ke mwen malad, ke m ap pran ti tan pou ti tan ke m malad yo, an atandan ke m tounen. Ki se petèt yon semèn, 2 semèn, epi apre sa nou retounen. Men kòm nou tout kapab wè, guys, se pa sa k te fèt. 4 an, prèske 4 an apre, men se kounye a la nou tounen. So, kote nou te ye, kisa k te pase pandan tout tan sa yo, guys? So, mwen te malad. Doktè te mande m pou m pran yon ti repo, paske nou tout te konnen m toujou ap gen ti malèz, m pa yon moun ki vrèman sante, m toujou ap gen ti malèz, guys. So, doktè a te di m, pran yon ti poz, pa vrèman fè efò, pran yon ti poz pou m kapab repoze m, paske nou konnen m malad, m fè ilsè, m malad nan lestomak, bagay sa vrèman, guys, bagay sa ban m anpil pwoblèm. Men gras a Dye, pou le moman, tout bagay tounen nan plas yo, mwen anfòm, tout bagay nan plas yo. Nou la, nou tounen. M ap kite nou avèk Frè Chris ki pral eksplike nou kisa k te pase aprè peryòd ke m te malad yo. Ki se tankou, ou konnen chak lè ou gen yon bagay pou w fè, ou vle fè l epi ou panse ok, m malad, lè m fin refè, m ap tounen pou nou fè yon videyo. But chak fwa ou vle tounen gen yon lòt bagay ki prezante. Chak fwa ou vle tounen gen yon lòt bagay ki prezante, ki ap pede retade retou nou sou ti tèt channel lan, guys. M ap kite nou avèk Frè Chris, ki pral eksplike nou kisa k te pase aprè peryòd ke m te malad la. Ah wè, avan menm ke mwen antre nan lòt pwen, lòt faktè, yon seri de lòt faktè ki te retade nou, mwen, m pa vrèman jwenn mo. M te ka di nou eskize, but mo sa a pa vrèman sifi. Donk, m vle ke, petèt avèk letan, m pa di nou pou nou padone nou kounye a non, avèk letan, n a jwenn yon ti chans pou padone nou. Paske sa nou fè a, nou menm nou pa fyè de li. Nou pa renmen l. Se pa konsa l te sipoze fèt. Yeah, nou te sipoze fè yon videyo pou nou eksplike ke nou pral pran break. But, guys, nou te ekri. Nou ekri sou Instagram, nou ekri fòmèlman ke nou pran ti poz, ke n ap tounen. Nou pa bay jou, nou pa bay dat. Men nou te sipoze fè yon videyo pou nou, yon dènye videyo, kote ke nou te di ok, n ap pran yon long break. But kòm nou deja di, nou pa te planifye break lan. Li just pase chak lè nou di n ap tounen, yon bagay pase, chak lè nou di n ap tounen, yon bagay pase jiskaske li pran tout tan sa. But cette fois-ci, nou la, but rete nou se pral ou menm ki pral deside èske n ap rete oubyen si nou p ap rete. Èske nou prale? Yeah. Yeah, se te jis pou ka reyitere sa w sot di a. Donk, se pa yon bagay nou te planifye. Donk, se konsa l pase. E nou di tout moun eskize. Dezyèm pwen, faktè nou te genyen ankò, m sonje nan youn nan lòt obstak ki te vini touswit apre maladi a, se lè sa w vin tonbe ansent. Ok? So, lè madanm ou vin tonbe ansent kounye a la, lè sa vin gen anpil konplikasyon nan gwosès la, nou vin gen lòt bagay estrès pèsonèl l ap jere, nou di, ok, you know what, m ap gade kòman premye 3 mwa an gwosès yo ap ye, then nou pral kòmanse fè videyo ankò. Oh oh, 3 mwa vini, yon lòt bagay, chak konn vini yon lòt bagay. Donk, tout bagay sa yo se negatif enèji k ap degaje ke nou vin pa nou menm ankò. Nou pa gen menm joy la, menm happy ankò pou nou pataje, menm enèji a pou nou pataje ansanm avè w. Se sa ki vin ki te koz tout bagay sa yo. Donk, apre sa, kisa ki te vin ankò, Sè Chama? Yeah, so guys, kòm nou konnen, lè ke ou menm se yon YouTuber, tankou w ap fè YouTube ou sou rezo, gon jan pou w ye, tankou ou pa sipoze gen bad enèji, paske du moment ke ou gen yon move enèji w ap degaje, moun k ap gade w yo tankou l ap transmèt ba moun yo. So nou te twouve ke pandan tout peripesi sa yo, bagay sa yo ap pase nan lavi nou, nan fwaye nou, nou pa te deside mennen yo sou YouTube la, tankou pou nou vini avèk bad enèji, tankou chak jou nou vini se plenyen, chak jou nou vini sè Chama malad, bagay sa yo. So, au fur et à mesure tan ap pase, n ap di ok, lè tèl bagay tounen nan plas li, lè tèl bagay tounen nan nòmal li, n ap retounen, n ap retounen. Epi, chak lè nou panse something gonna happen, tankou tout bagay pral tounen nan plas yo, epi se anpire bagay yo ap anpire. So, vin gen anpil bagay ki pase. So, nou pa te deside vini avèk kenn negatif enèji. Paske se konsa channel la te ye. Channel la se te pozitif, fè moun kontan, fè moun ri. Paske se sa nou te sible nou menm nan channel la. Se sa k fè pafwa gen moun ki te ka di, ah non, te ka vini gen lòt moun ki fè l. But nou menm se pa sa nou te sible. So background nou se te kontan, happiness, fè moun kontan, prank, tout bagay fè moun kè kontan, se sa nou te fè. Donk se sa k fè, like, lè lòt enèji a vini, nou vin pa t vrèman kòmsi pataje l, nou pa t vrèman gen nou menm, nou pa t nan po nou pou nou te pataje l. Epi apre sa ankò, m kwè apre ansent lan, Sè Chama? Non, pa apre ansent lan, pandan ansent lan. Nou vin frape pa yon lanmò sibit. Pandan ansent lan, m kwè. Nou vin pèdi yon manman, Sè Chama vin pèdi yon tonton li. Yeah, pandan ansent lan, m kwè 15 jou avan m akouche. 15 jou avan m akouche, guys. So, m kapab di nou pandan peryòd gwosès la, m fè 9 mwa ap soufri, guys. 9 mwa, chak jou m leve m gon doulè, tankou doulè an la ansanm avè m pandan tout 9 mwa. E ki se yon fibwòm li te ye. So, ansanm avèk pregnancy a, mwen te gen yon fibwòm ki koz ke pandan 9 mwa sa m ap soufri jiskaske m akouche, guys. So, kòm nou te gentan di sa nan intro a, guys, nou gen yon nouvo manm nan fanmi lan. So, èske se yon fi, èske se yon gason, èske se yon ti chen, èske se yon ti chat, guys? E, ou depi moun y ap rete tann la, pa fè moun yo rete tann toujou ankò. Non, mezanmi, moun y ap tounen bwa tann, wi. M vle nou devine, èske se yon fi, èske se yon gason, epi si se yon fi, si se yon gason, ki laj li gen kounye a. So guys, so nan next video n ap poste, n ap gen pou nou fè nou wè sè Yami, epi n ap tou prezante nou nouvo adisyon ke nou gen nan fanmi lan, guys. So, pregnancy an te vrèman difisil, epi 15 jou avan ke mwen akouche, guys, mwen pèdi yon manm ki te trè chè pou mwen nan fanmi m, ki se yon tonton mwen. So, tout bagay sa yo vin ap akimile. Lè tonton m sa mouri, te rete m 2 semèn pou m akouche. Se te, m fin fè photoshoot pregnancy mwen nan la sware, tout bagay anfòm. Nan samdi. Wi, nan samdi swa, nou sot fè photoshoot, mwen menm avèk frè Chris ansanm avèk sè Yami, nou sot fè photoshoot, kè m kontan, mwen te bèl, m fè makeup, bagay sa yo, m pa t janm panse, m pa t janm konnen an demen maten, dimanch maten byen bonè m ta pral pèdi tonton m sa. epi se devan m ankò tout sèn yo dewoule, li pran bal, pandan m ansent lan tout bagay pase devan m la. Bagay sa te vrèman, bagay sa te vrèman twomatize m. Jodi an ki dat? Jodi a 18, demen 19, so 20 fevriye ap fè egzakteman 2 zan depi sa te pase. Yeah, so 20 fevriye, mwen pèdi tonton m, se te ti frè manman m, li mouri trè jèn. Li mouri a 39 an. 39 an. Yeah, li mouri a 39 an. Jèn gason, bo gason, ti frè manman m, dènye pitit grann mwen. So, se konsa lavi l pase. So, bagay sa vrèman te pran yon toll. M kwè sa se youn nan pi gwo frap ke nou te pran ki te, paske apre sa, m p ap ba w manti, vin pa t gen koze channel nan nou menm ankò menm, paske tankou m te vin pèdi sans, m pa t ka jwenn kontantman ankò. Li pran anpil terapi, anpil pasyans, anpil tan pou nou te vin remonte, paske Sè Chama te viv tout sèn nan avèk yon moun ke l te close anpil, m pa pè di w sa, apre sa, sa vin voye nou ale nèt, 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 jiskaske nou vin kòmanse ap rekipere nou, tout bagay vin kòmanse ap rantre nan plas yo, m kwè lè nou vin deside pou nou kòmanse fè videyo, m kwè se nan moman sa kounye a la nou vin tonbe nan koze kay. Yeah. Ok? So se lè sa nou te vin ap chèche kay, nou te vin bezwen kay pou n achte, donk nou tout kote, n ap monte desann. Bagay sa te vrèman stressful, li ba nou anpil stress. So desizyon sa nou di kèt, nou okipe, nou gentan pake tout bagay, tout bagay tèt anba, nou di nou pa ka fè videyo kounye a la, fò nou fin ak kay la anvan. Donk se dosye kay la nou fin fini, bon nou move nan lòt zòn kounye a la, tout bagay fèt. Nou pa kot, nou pa nan, nou toujou Florida wi, but nou pa nan menm city ke nou te ye a. Nou move nan yon lòt city guys. So, se tout bagay sa yo. N ap gen pou nou wè tout videyo sa yo pi devan. Yeah, se tout bagay sa yo ki vin ap akimile avèk le tan. Donk nou gon ti tan depi nou nan kay la la, men nou te gon pakèt lòt bagay n ap move, ranje tout bagay, adapte nou a zòn nan, timoun lekòl, pou nou plase tout bagay chanje nèt. Donk, se sa k fè se kounye a la, nou gen lòt bagay n ap travay sou yo wi, ou konn sa? Nou gen lekòl la ke nou lekòl, nou gen lòt klas ke n ap pran, men m deside m di non, nou pa ka kite ap pouse, pouse, pouse konsa. Yeah, tann, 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 tann. Epi tou, dènye bagay ki koz, tankou ki ban nou dènye kout push la pou n fè videyo sa. M sonje nan fen mwa janvye an, mwen gen yon fan ki konn gade nou ki ekri m. Li rele Ruth. Ruth, si w ap gade videyo sa, yon gwo shout out a ou menm. Ruth, nou te toujou anvi tounen wi, but Ruth ekri m. M wè moun nan text mwen nan telefòn mwen. M pa reponn paske m pa konnen nimewo an. Men se yon nimewo Etazini wi. Epi moun nan di, silvouplè, jis di m ke ou anfòm, se pa yon scam non, ou mèt reponn mwen. Just di m ke ou anfòm and then that's it. Epi m mande se kiyès, li di konsa se yon fan ou nan YouTube. Kounye a, m di, oh my God! Yeah guys, so mwen pa menm mande l kijan l fè jwenn nimewo m menm paske m konnen depi moun nan bezwen m, depi moun nan bezwen jwenn nouvèl mwen, l ap fè tout mwayen posib pou l jwenn nimewo m. Epi li di konsa, se yon fan mwen sou YouTube, li rele Ruth, li te just bezwen konnen ke nou anfòm, ke tout bagay anfòm. Pandan m di, oh my God, nou anfòm. Nou anfòm, nou te toujou gen anvi tounen, men nou on ti jan ezitan, nou pa konnen kijan moun yo ap resevwa nou. Moun yo ap voye nou anlè, yo pa atrap nou. M di konsa, nou on ti jan ezitan, e sa ki fè nou pa janm ka fè videyo a pou nou poste. Kounye a li di, oh, nou pa bezwen pè, tout moun ap tann nou. Mwen menm pèsonèlman, m ap tann nou. M ap tann nou lage videyo. Epi m te di l ke m pwomèt li ke anvan mwa janvye a fini, n ap poste videyo. Guys, chak lè pou nou fè videyo a, tankou m te ka di w, s on pousib, s on bagay. Chak pou nou fè videyo a, something happen. Chak pou nou fè something happen. Gen de jou tankou nou konn leve, tankou fin ranje kamera, set up tout bagay, something happen. Nou di ok, tomorrow. Demen pase, menm bagay lan, guys. So, jodi a nou fè anpil efò pou nou kapab la, nou fè videyo e ke nou swete ke, tankou, nou pa fè tout tan sa ankò pou nou pa poste. Yeah, li pa fè sans. Donk, nou vini, nou vle ke tout bagay reyabilite. Nou pa vle. E si, paske fò nou mete tout bagay sou tab la. Si ta gen yon bagay, petèt yon lòt bagay ki ta koz pou nou pa la, donk n ap fè yon videyo, paske m pa fyè de jan sa te fini an, m pa fyè de jan sa te pase a menm. Moun ap ekri nou, rele nou, nou rankontre anpil nan nou nan lari, guys. Mwen gen kondisip mwen, mwen gen moun pa m ki toujou ap text mwen. E chak fwa moun yo text mwen, m di w konnen yon bagay, Ou wè nan jou sa yo la, n ap retounen kanmenm. Men nan jou sa yo la, tèlman k akimile, pafwa lè moun yo tèks mwen, m pa konn kisa pou m di. E m p ap pè di w sa, lè m di ke n ap retounen, ke n ap al fè videyo a, se pa yon bagay tankou m bay moun nan yon pawòl, non. Se yon bagay vrèman vre ke m gen dezi la pou nou fè. Nou te gen dezi la pou nou fè l vrèman, m di kèt, you know what, fò n fè sa vrèman. Men m bay tèt mwen tò tou paske m te sipoze at least yon ti jan pouche, pouse plis a lekstrèm pou n te fè sa avan. Men jodi a nou la, sa k pi enpòtan se paske nou gen sante, pa gen anyen mal ki pase dekwa ki fè youn nan nou pa la ankò. Sè Chama toujou la, mwen menm toujou la, nou mete relasyon nou, nou mete fwaye nou priyorite. Non, non, moun yo pa t ap, moun yo pa t, moun yo t ap ri m anpil. Nou pa t kite, gad. Sa poko janm rive. Guys, nou pa t kite, pa te janm gen kite. Okontrè, semèn pase a nou sot selebre 8 an maryaj nou, 10 an ke nou gen ansanm. Gras a Dye, nou toujou la, n ap avanse. E lòt jou tou, lè anivèsè maryaj nou, m mande si m ap, m mande l si l vle marye avè m ankò, li di m wi. Sè ke m sou byen pase dat kò mwen. Yeah, guys. M ap byen pase la. N ap kontinye, n ap pouse pou pi devan. Enben, yeah, se konsa. Donk, m swete ke moun yo eseye konprann nou e n ap fè tout sa k nesesè de nou pou nou retounen, pou nou, nou pral vin avèk lòt bagay, nou pral ti pa pa ti pa n ap ka reyabilite pou nou vin ak menm enèji a, tout bagay ap retounen nan plas yo. Donk, mwen konnen, son l ap fèt de manyè pwogresiv, donk sa gon ti tan ke nou pa poste, n ap oblije So, nou on ti jan lost, nou pèdi de vibe YouTube lan. A vrai dire, guys, tankou tout de premye ane yo ki pase an, tankou m te nan on peryòd nan vi m kote, non sèlman m te malad, epi m te vin tankou pèdi fokis sou YouTube lan, m pèdi tankou enèji, vibe lan. Sa vin fè tankou premye 2 zan yo m pa t vrèman, m pa janm gade YouTube, m pa vrèman gade kisa k t ap pase, ki zen k t ap pase. M kwè prezidan Jovenel mouri dèyè nou, Mikaben mouri dèyè nou, tout bagay sa yo pase kanal la fèt dèyè nou. E gen anpil, anpil, anpil bagay ki pase, guys. Dèyè nou, nou te toujou la, men nou pa te vrèman sou rezo a. Donk, m te ka di w nou te shut down. Nou antre kon fo lajan. Nou te shut down, sa k fè nou wè tankou nou pa poste, nou pa poste foto, nou pa poste videyo, but nou te la. Nou te la, guys. So, mwen kontan dèske nou, jodi a, Bondye ban nou opòtinite, nou kapab fè videyo sa, nou la avè nou, guys. N ap gen pou nou wè Yami nan next video. Yami pa ti Yami ankò, non. Se yon gwo Yami, wi. N ap pwofite remèsye chak grenn moun ki te pran tan tcheke sou nou, moun k ap kòmante nan videyo yo aprè 2 zan, 3 zan, 4 an. Menm semèn sa, menm jodi a menm, gen moun ki still ap kòmante, mezanmi kote nou? M remake, m sonje 31 desanm, anpil, gon moun ki te kòmante ki te di konsa, ve li pou ane sa, se wè nou tounen sou ti tèt chay. Ve moun sa li reyalize, nou swete Bondye ban nou fòs ak kouraj pou nou kontinye tankou pou nou pa nan mode lage, pou nou toujou la, toujou prezan. Team Chris reyini, Team Sharma reyini, guys, nou pral mete ti tèt channel la cho. Epi, kisa ankò menm? Non, se sa l ye. Donk, nou p ap fè sa ankò. Nou mande nou padon. Paske, yeah, m pa t renmen l, m pa renmen l menm. E m pa pè di w, wè moun, fan yo, monchè, m pa konnen menm, m pa konnen. M pa gen mo, m pa gen mo, m pa gen mo. M wè yon pakèt bagay, m wè yon pakèt bagay sou medya sosyal k ap pase. Mezanmi, like, Wow, nou apresye sa anpil, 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 anpil. E sa vrèman make vi m nan jan moun yo rete apre tout ane sa yo. Moun nan ap pèsevere, rete avèk espwa ke n ap tounen. Imajine w frè Chris nan lari, guys. Gon moun ki wè frè Chris de do. Moun nan kouri pase depi l di, oh, e pa frè Chris sa? E pa frè Chris sa? Yeah, yeah, se vre. M te rankontre yon moun Cold Spring ki te vin, m bliye non l. Li te vin nan konplèks lakay la menm. Li vin nan konplèks la, li vin wè nou, tèlman l ap di nou kòmsi jan l renmen. Tankou, mwen apresye sa, paske sa n t ap fè a, petèt moun te, petèt lòt moun te ka wè l yon lòt fason, men li, avèk letan, l vin montre ke nou te fè yon enpak pozitif sou sosyete a, kote sa n te konn ap fè, jan n te konn ap viv, bagay sa yo. Donk, li te fè yon enpak pozitif, paske si tout moun sa yo ka la ap pale ke jan yo manke nou, jan nou te konn itil pou yo, donk se te yon bèl bagay, se te yon bèl eksperyans e mwen m vrèman fyè de li, men m pa fyè de jan sa te pase a. Men nou se imen, len ka tolere lòt paske se sa k relasyon an, fò gen tolerans. Donk fò len tolere lòt, fò len padone lòt epi pou nou avanse. Donk m swete ke n ap jwenn yon ti padon nan men nou kanmenm. Alright guys, se konsa ke n ap mete fen a videyo sa. Yes. Di nou kisa w panse nan kòmantè yo. Fè comment section nan cho. Di nou kisa nou panse, si ou te sonje nou, di ki tip de videyo w ta renmen nou fè, kisa w ta renmen nou fè. So, n ap wè nan pwochèn videyo kote ke nou pral montre w Sè Yami. Sè Yami grandi anpil guys. Sè Yami pral gen 7 an. Next week? Next week, yeah. Next week. Yeah, 27 fevriye. Sè Yami grandi anpil. Si nou wè Sè Yami, guys, wow! E pa ti Sè Yami nou te konnen lontan an, non? Se yon lòt Sè Yami. So, n ap gen pou nou wè l nan pwochèn videyo ansanm avèk tout, Nou gen lòt sè nan legliz la ankò. Di nou si se yon frè oubyen si se yon sè ki nan legliz la. N ap gen pou nou wè l. So, li twòp pou nou, guys. N ap gen pou nou wè l nan pwochèn videyo. So, se konsa n ap mete fen. Bye bye, à la prochaine. We out. Peace!